Moun Lapwent, Ba Lapwent, Boden, Kawonaj, Gwo Sab, Grigri, Chalè, Dewoulen, Mònopè. Ke sa n t ap tann nan, li rive! EMSA Haïti envite w nan dezyèm edisyon Grande Croisade Bouyon Levanjil. Vin depoze chaj ou yo. Jezi o, men chay la. Fado ki twò lou pou ou yo bay Bondye chak swa sòti dimanch 25 avril pou rive 2 me 2021 an a 5 è boul nan aswè nan Grigri, Pòdepè, pi wo ponp gaz la, se la nou pral adore Bondye. Priyè, adorasyon, enpozisyon dè men, mesaj de la parole de Dieu, temwanyaj, se pral moman pa w pou vin di sa Bondye fè pou ou. Ou menm ki gen gwo pèsekisyon, ou pa ka vwayaje, ou pa ka fè pitit, ènmi ap ba w gwo defi, vin lage chay ou yo nan pye Bondye, paske semèn sa a se semèn pa w li ye. Thème retenu, Pa kouri pou ènmi w yo, Matye 10 vèsè 28. Anpil envite ap la, tankou Jonid Pascal, li fèt 100 men, li fè tout bagay ak 2 pye l. Jonid Pascal mwen di w wi, ou menm ki gen 2 men ki pa vle louwe Bondye, ah Jonid Pascal fèt 100 men, l ap louwe Bondye e l fè tout bagay ak 2 pye l. E l ap la pou l temwanye e montre w tout sa l ka fè ak 2 pye l. Pastè Patrick Faublax ap la yon dezyèm fwa pou vin adore, temwanye e preche pawòl Bondye. Evanjelis Boiron Stinor ap sòti Gonayiv pou vin adore e mennen w devan twòn Bondye. Dye, Dye. Pa bliye, sòti dimanch 25 avril pou rive 2 me 2021 a 5 è boul nan aswè, nou tout dwe la. Ou pa ka kouri devan ènmi an, paske Bondye w ap sèvi a, li twò gran, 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 gran.